An janvye 2018, se yon rezolisyon m oblije pran Konsèy dè minis. Depi se kote gouvènman al dèyè achte asfat, yo bloke l. An janvye, m di, bon, oke, bon, nou pa gen pwoblèm. Kòm mwen wè asfat la, nou wè l nan tout peyi a, pa gen pwoblèm. Nou pran yon rezolisyon an Konsèy dè minis, tout minis siyen, nou di dorenavan, depi yon asfat vin nan peyi a, se Leta sèlman ki gen dwa kòmande asfat. Epi menm kote a, gon asfat ki rive, baw! Sele poze sou li. Asfat la pase yon mwa anba sele. Men nou konnen, sèvis entèlijans mwen ak ransèyman pa m ap mache, chak jou m pran nouvèl, gwo demach ap fèt kot minis finans. Gon dènye demach ki fèt, minis finans lan di gade, si w bezwen asfat la, mon frè, al kote premye minis lan. Misye di non! Sa e gran nèg la, non, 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 m t al kot premye minis lan deja. Misye di, monchè, m al kot prezidan. Misye di non, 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 pa pale m bagay konsa. Apre 42 jou ke asfat la bloke, mwen gen yon zanmi ki, bon, nou konn ba yo. Pase pa pou di m, prezidan, monchè, gon pwoblèm, paske gon kontra ke yon konpayi gen la, li pa ka fonksyone paske asfat li bloke, men lèt ke l ekri, ke Leta ayisyen ap penalize l. M di, penalize Leta pou kisa? Misye di, non, Leta bloke asfat la. M di, ki asfat li ye? Li di, yon asfat ke yo kòmande. M di, pot fakti a ban mwen. Fakti a fè 8 jou li pa ka rive vin jwenn mwen. Paske m ap mande achte asfat depi 8 mwa m pa jwenn. Fò m wè ki bò l soti. Se pa sou Mas oubyen nan lalin asfat la soti. Kon yo pote fakti a, asfat ke yo, Leta, fò m di nou, pou nou konprann ke nou te gentan achte petèt 200 000 galon a 3 dola 85 pa galon. 200 000 galon, sa vle di, menm asfat sa a, mwen wè sou fakti a, moun nan, y achte l a 1 dola 27. Sa vle di, moun nan fè 2 dola 50, 2 dola 48 sou chak galon asfat. Sa vle di, Leta ki bezwen 1 milyon galon asfat pa mwa, sa t ap fè, se 2,48 miltipliye pa 1 milyon, sa fè 2 480 000 dola yon grenn moun fè t ap fè chak mwa. Pa vre? Men pwoblèm peyi a. Sa vle di moun sa a kounye a, ou deside ou di monchè fon kanpe, ou pa ka fè kòb sa a. Fò Leta, se sa w tande a prezidan an, bon pou mouri. Men pwoblèm peyi a. M vle pou nou konprann pati sa a trè byen, paske jodi a, apre rezilta ke n ap bay, fò n kòmanse pale. Paske jan bagay la ye a, li grav anpil, anpil, anpil. Anpil, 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 anpil. Pwoblèm de monopòl, pwoblèm de sirfaktirasyon, pwoblèm de trafik denfliyans, lit denterè. Jocelerme Privert te bay 4 kontra a 4 sektè kle nan peyi a, 4 sektè faisant partie du secteur des affaires, le secteur économique. Et le président Jovenel Moïse arrivé au pouvoir, li klè sou kesyon ke l ap konbat 4 kontra sa yo, l ap konbat 4 sektè sa yo. Ban m ki nèg ki nan sektè prive a, k ap fè lajan sa a, ki pral dakò avèk Jovenel Moïse. Sa se kontra nimewo 1. 1 milya 100 milyon dola ameriken. Siyen pa le prezidan Jocelerme Privert. Ebyen, Jovenel Moïse vini, li koupe kontra sa a. Li di bagay sa pyès. E ke lajan sa pa kapab gagote. Donk sou peyi a pandan dèzane. Kontra nimewo 2. Kontra sa a, li monte 1 milya 900 milyon dola ameriken. Ki kontra li ye daprè nou menm? Kontra ki pase sou gouvènman Privert pou yon pati nan sektè prive a kontwole pò yo pandan 27 an. Fò nou konnen wi. 1 milya 900 milyon dola sou 27 an. Yon pati nan sektè prive a enpoze a Privert ke l siyen. Mezanmi, yon kontra dosi, de si grande enpòtans. Konbyen fèy nou panse kontra sa ye? Kontra 2 fèy wi, mezanmi. 2 fèy papye! 2 fèy papye ki angaje Leta pou 27 an pou yon pati nan sektè prive a gen kontwòl dwàn yo. E ladann, mesye egzije pou 8 pousan de revni dwanyè vin nan pòch yo, ladann. Mesye yo egzije pou 8 pousan de tout revni dwanyè ki gen nan peyi an vin nan pòch yo. Kontra a monte 1 milya 900 milyon dola. Jovenel Moïse koupe sa! Jovenel Moïse koupe sa. Monte 1 milya 100 milyon dola ameriken sou plizyè lane. Jovenel Moïse deside li koupe kontra sa a.